more tracks today. Oh, sebagay. Oh, magpati mo lang gawin dito. Kamu ne pou mwen baton ou la mwen? Mwen moun devye ale ki baton. Apsiye mou pa mwen be baton. Apsiye mou. Mwen fè sa de reseman fè baton. Mwen fè. Apsiye mou. Mwen pa mwen fè. Mwen pa mwen siye.